Pou vin yon moun ke ou pa t ye avan, ou dwe fè bagay ke ou pa t janm te konn fè avan. Pou reyalize bagay ke ou pa t janm te konn reyalize avan, ou dwe aprann ak pratike bagay de kalite epi devlope talan ke ou pa t janm te konn devlope avan. Pou yon moun ki ekstraòdinè, ou pa dwe viv tankou yon moun ki òdinè. Siksè nan vi an pa yon aksidan. Se menm jan tou, echèk pa yon aksidan. Moun ki fè siksè nan vi an se paske yo fè egzakteman sa moun ki te fè siksè avan yo te fè. Moun ki echwe nan vi an se paske yo pa chwazi fè sa moun ki te fè siksè nan vi an te fè. Se poutèt sa, gen twa bagay ki trè enpòtan pou yon moun li fè nan vi an si l vle fè siksè. Li dwe konnen egzakteman kisa ke l vle. Li dwe konnen ki pri ke li dwe peye. E li dwe prè pou l peye pri sa yo. Moun ki fè siksè nan vi an, yo gen volonte pou yo peye pri yo. E yo fè tout sa ke yo dwe fè pou yo peye pri sa. Siksè nan vi an, se pa yon restoran kote ke ou ka antre, ou chita, ou manje apre ou peye. Men siksè nan vi an, se yon kafeterya. Ou ka chwazi tout sa ke ou vle nan vi an, men avan ou dwe peye pou yo. Se sa fè, ou menm, ou dwe prè pou peye pri yo. Prè pou aprann nan men moun ki fè siksè yo. Genyen liv, genyen odyo, genyen videyo, gen yon pakèt bagay ke nou ka fè pou nou aprann de moun sa yo. Genyen klas, genyen kou, gen tout sòt de bagay ke nou ka fè. Ou ka download tout kalite de bagay ke ou bezwen sou nèt la. Men, ou pa ka download siksè. Pran tan w, pran san w, e prè pou peye pri yo, e w ap ka fè siksè ke ou vle nan vi an. Pa bliye, like ti videyo sa, follow Désir Innocent sou Facebook, epi abòne ak chanèl YouTube Désir Innocent.